my beautiful people, kòman nou ye? Pa bliye si w fèk parèt chanèl la, abòne pou ka fè pati nan team Pretty Haitian Dada. So guys, video jodi a, se yon ti sousi m pral moutre nou kòman pou nou fè l. Lòt jou m te fè yon makeup, but m pa t tèlman moutre kijan pou te fè sousi a byen, kijan pou clean li, e tout sa yo. So jodi a guys, m pral moutre nou kòman pou nou fè sa byen clean, e m ap fè l san sousi a pa netwaye, timoun. Ok, so m ap moutre nou kòman pou nou fè sousi nou san l pa netwaye, san nou pa al fè l avan nou fè sousi a. Jan m te di nan lòt videyo a, sèl sa w ap gen bezwen, w ap gen bezwen ti kreyon an. And then apre sa, w ap gen bezwen ti tèt kreyon sa tou. Apre de sa, w ap gen bezwen concealer a, timoun, ok? Concealer a. And then apre sa, w ap gen bezwen ti glas ou. Paske m pa t ap bezwen glas, m t ap fè l nan glas pa m. Kòm se devan kamera m ap fè l pou nou, so m ap moutre nou kijan pou nou fè l byen. M ap zoom jis nan sousi a, nou p ap wè figi m, sèlman n ap wè sousi a, kòman m ap fè l, ok? Figi a gen dwa pa twò clean pou sa, but, you know. M ap zoom la pou nou konsa, ok? So, premyeman, sa w ap gen pou fè, w ap gen pou bwose sousi a, konsa. Figi a gen dwa fè yon ti anmède m, but, you know. W ap gen pou bwose sousi a konsa, timoun. Pa anlè, pa desann li pa anba, desann li pa an, moute l pa anlè, ok? So, w ap fè l konsa. M ap gade nan glas mwen toujou, m ap gade la, m ap gade nan glas mwen, ok? Fè l konsa. Wè, nou ka wè sousi a pa fèt paske l plen plim la. So, yeah. Ou fè l konsa. Apre de sa, w ap pran kreyon an. Kreyon m gentan fèt, pwent li gentan fèt, ok? W ap pase l anba, w ap kòmanse pa anba, w ap fè yon liy pa anba. Nou wè liy nan? Men liy nan kòmanse pa la. Ok? Apre sa, w ap pran pa anlè a, w ap fè l pa anlè. W ap kole l pa anba sa. Avèk liy ou te gentan fè anba, w ap kole l pa avè l. Ok, and then apre sa, w ap kòmanse pou bagay mitan. Sousi m pa tèlman foud li, so m ap foud li ase kote m renmen. Ok. So m ap foud li konsa, timoun, ok. And then apre sa, sa w gen pou fè, w ap gen pou bwose l ankò. Moute pa anlè, pa anba, ou pa bezwen fè l pa anba, pa anlè sèlman. Bwose l konsa. And then apre sa, sa w ap gen pou fè, w ap gen pou pran concealer a. Ok. W ap prije concealer a tou piti. Pa prije l anpil, just tou piti, timoun. Si l twòp, si l twòp, ou ka siye l avèk sa w gen nan men w lan, ok? Ok, now, m ap pase, m ap kòmanse pa anba, m ap pran depi nan pwent. Depi nan pwent konsa, ou fè yon gwo liy avèk concealer a. And apre sa, ou ka siye l depi kounye a, oubyen ou ka siye l apre, ok? But, m ap siye l depi kounye a pou l pa dry, pou l pa chèch. So, m ap siye l depi kounye a, timoun. So, m ap pran yon ti bwòs konsa. Epi m ap siye l pa, m ap kòmanse pa anba pou m siye l, ok? Moute sousi a yon ti jan pou l pa pran avèk bon sousi w. Kote w pa ka fin pran avèk sa, w ap pran avèk men. Pou pa gaye sousi a, ok? Ok. w santi w nòmal avè l. M ap siye l konsa. Apre sa, m ap tounen anba l ankò si m vle. Ok, apre sa, m ap pran pou anlè. M ap wouj yon ti kras ankò. Sa twòp. M retire ladan. E m pa vle fè makak anlè. So, yeah. Now, m ap pase pa anlè, ok? M ap pase concealer a pa anlè. Ok, m poko fini non, m ap fini anlè a toujou paske yon ti jan kwochi. Kote ou wè l fè yon ti gaye, ou ka toujou pase yon ti kreyon and then ou siye l, ou ranje l ankò. So, yeah. Apre sa, m siye anlè a. Konsa. Pa met anpil concealer pou l pa fè makak, timoun. Si w ap met makeup sou li, ou ka toujou bagay li. Mete plis. But si w p ap met makeup, pa met anpil concealer, ok? Ok. Kote w wè l pa byen bagay, ou toujou ap clean kote w. Jan m di nou an, sousi a pa t fèt, se yon jan m fè pou m fè l bèl, jan l ka bèl la, ok? So. Ok. So yeah, se konsa l soti, timoun. Next, sa w ap gen pou fè next. W ap gen pou pran menm ti bwòs la w te gen nan men w talè a. W ap gen pou pran menm ti bwòs la w te gen nan men w talè a. And then sa w ap fè, w ap jis pase bwòs la ladan, w ap bwose l kote w vle l la, pou l chita byen. Nou konnen sousi a pa t fèt. So, chita tout cheve yo, ti cheve yo, kote yo ye, kote yo sipoze ye. Ok. Konsa, timoun. Ok. M p ap fè bò sa non, sèlman m te vin moutre nou kòman pou nou fè li byen senp. Sousi m pa fèt, nou ka wè sousi a pa fèt, nou ka wè jan sousi sa fèt. Li pa fèt, depi lòt jou pou m al fè l, m pa ka ale, timoun. But, lòt semèn ta swete m fè l. But nou ka wè jan sousi a soti. Si ou pa vle liy sa yo anba l, ou ka try pou retire yo plis, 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 plis toujou. But mwen se konsa m renmen l paske fò l fonse jan ou bezwen l nan, ok? So yeah guys, yeah, m panse m fè l byen pou nou. Sa nou wè, se nou pou di m, ok? Se konsa, tou senp, timoun. Sousi a, gen de lè l ka pran mwens minit, ok? Se depan, si w fèk kòmanse, ou gentan konnen l ap pran plis tan. Yeah, so se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, guys. Si w te enjoy li, pa bliye kòmante anba videyo a, di m sa w te panse, e ba l on like. Pa bliye si w te fèk parèt sou channel Dada, abòne pou w ka fè pati nan team Pretty Haitian Dada. And si w te renmen jan m te fè sousi a tou, pa bliye di m sa anba kòmantè a. Ok? So yeah, m fè l tou senp pou nou timoun, pa anpil bagay, sèlman de twa ti bagay w ap gen bezwen, tou senp. M te fè makeup la, jan m di nou an, m pa t moutre nou tèlman anpil bagay, jan pou m te, bon, jan pou nou te fè l la. So jodi a m di konsa poukisa m pa refè l pou nou konsa ankò. So yes guys, sa se sousi a. But m ap wè nou lòt fwa guys, nan pi bèl ti videyo. Bye!